Oh, gade tifi sa fè kè m sote. Ou te tou pre a la? Hey! Chita non pitit, chita. Gen koze pou m pale pitit. Ay! Men sa w gon cho konsa? Men sa w gon cho konsa pitit? Ou t ap mande m pou mesye a pitit. Lè w konnen mesye a soti depi maten li pa kite anyen, epi lè li vini li panse fòk li te jwenn asyèt sou bò li. Men se sa e konsa yo ye wi. M tèlman sezi pitit. Men se sa e konsa yo ye, met pa kite lè yo vini fò yo jwenn manje. E y ap joure w pou manje a. Sa m te ka di w, e mawouli yo gentan abitye avè l, deyò a pa gran anyen pitit. Chèche ranje koze nou, chèche konnen pou nou viv, tande. M pa konnen, m pa konn kisa m ap fè nan koze sa. Mesye a ap joure kòmsi m pa konnen kisa pou panse. Pa okipe l, lè konsa ou soud. Lè l bay, ou fè manje, lè l pa bay, pa gen anyen deyò a. Anben, dakò. Se sa pou nou fè, nou pa gen anyen ankò nou ka fè. Non, pa gen anyen deyò a. M pa konprann mesye sa yo menm. Li gentan ap vin dekouvri pitit, li panse l ap jwenn asyèt sou. Hey!